mon amour. Oui chérie, comment ça va? Oh. Bonsoir madame. Wi, depi lè m tande vwa m gentan wè yo. Kòman m kite bouda mare w an repo a madam, c'est quoi ça? Si w ap pale w ap mal pale la, ou kòmanse byen w ap fini mal. Ou pa ka di kite bouda mari w an repo, w ap di kite bouda mari nou an repo. E la lè w di kite bouda mari nou an repo a, li vin pa bon menm paske si nou tou lè de a kite bouda mari nou an repo, l ap kite w, l ap kite m. On lòt fanm ki pral jwenn. Oh madame, poukisa w ap di m sa? Il y a des choses à ne pas dire à ta sœur. Franchman. M pa yon bouzen madam. Je te jure devant le God, j'ai seulement votre mari comme mennaj. E pwoblèm sa Ryan gen avèw. Ryan di m sa, li pale m de ou, li di m ou pale twòp. Madam ou pale twòp. Ok, lè w aprann madanm ou gen mennaj, ou gon jan pou reyaji. Paske mwen menm lè Ryan t ap pale ansanm avèk mwen, li di m li gen madanm, m te pran l a de bras ouverts. Pouki e pwoblèm sa m gen ansanm avèk nou madan marye yo? Lè mwen menm Ryan t ap koze avè m, li di m li gen madanm, mwen aksepte. Ou menm poukisa lè w vin konnen ke mari w gen mennaj, ou pa vle aksepte, w ap rele m, w ap joure m, w ap ranje pou mwen? Non! Fò pa fè sa. Lè w ranje l ou voye ban mwen yon souti, ou p ap janm jwenn yon fanm ki konpreyansif menm jan avè m. Oh, mèsi, konpreyansif? Dakò, mèsi madam. Yo p ap janm jwenn yon bèl matlòt konsa tou, ki anfòm. Take it easy madam. Alò, pa di m fèmen nan figi w non, mais là, je dois cuisiner pour Ryan. Wi, m dwe al fè manje pou li paske li di m ou toujou ap fè manje a 4, 5 è, 6 è, 7 è du soir. Genlè se manje ou fè pou al mete nan kafou, men se pa manje pou l manje paske un homme doit manger à midi, 1 heure. Dakò, au revoir, je dois cuisiner la paske si l pa gentan vin travay vin manje, je dois apporter la nourriture dans son travail. Ok. D'accord, madame. Non, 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 pale twòp. Take it easy. Take it easy. D'accord, ma chérie, on se parlera. D'accord. Epi yon ti konsèy, si w al fè bri avè l aprèmidi an la, l ap vin dòmi avè m paske semèn pase a, ou leve yon diskisyon avè l a 10 è, li di w l al dòmi kay frè l lan, se pa vre, se lakay la l te dòmi. Dakò ma chérie, bisous. Wow, matlòt.